Gen moun ki pa moun, ki pa menm konnen si yo pa moun. Gen moun ki moun, ki pa menm konnen si yo se moun. Gen moun ki pa moun, yo konnen yo pa moun. Yo reziye yo pou yo viv nan eta ke yo ye a. Gen moun ki pa moun, yo konnen yo pa moun. Yo toujou ap chèche, dèfwa yo fikse je yo vè lorizon pou y ap chèche si yo moun, kòman yo vle vin moun. Gen yon pil moun ki pa moun. Yo toujou ap bat lestomak yo, pran pretèks, bay aparans ke yo se moun. X-Valeur se sèl platfòm sosyal ki kapab prezante w emisyon sa ki rele Moun. Moun se yon emisyon sosyal, kiltirèl, ekonomik, politik, filozofik ki pral pase chak vandredi a 8 è di swa sou platfòm X-Valeur TV a, Facebook, YouTube. Ou menm, se yon sèl bagay ou gen pou fè, se depi vandredi a rive, rale ti chèz ba w pou swiv bèl emisyon sa a. Se yon emisyon k ap fèt live sou Facebook. Atravè emisyon sa a, ou pral aprann konn kiyès ou ye. Avèk de kesyon san repons e de kesyon ak repons. Paske, nou p ap pou kò nou, n ap gen de envite de mak, tankou medsen, pastè, ougan, filozòf, jounalis, avoka, anpil lòt lòt gwo moun ankò ap nan emisyon sa pou fè yon chita pale otou de moun. Paske misyon pa nou, se ede w konprann kiyès ou ye antanke moun, pou kapab idantifye tèt ou antanke moun. E lè w idantifye tèt ou antanke moun, w ap konn kòman pou w viv. E lè w konn kòman pou w viv, ou pral viv nan la richès e lapè. Moun, se yon emisyon ki konsène w, ou menm menm k ap gade m nan. Ou menm, emisyon sa konsène w. Gade, depi kounye a, kòmanse pataje videyo sa pou ke vandredi pwochen, chak vandredi, vandredi rive, vandredi pwochen, se yon lòt emisyon avèk yon lòt moun. Nou pral eseye konnen kiyès nou ye antanke moun avèk emisyon sa. Ret branche, pa debranche pou kapab idantifye tèt ou antanke moun. Moun, non pa mwen, se Ange Eddy, pdg X-Valeur. Ayy!